pour travailler à ton œuvre. Oh, toute la gloire est à toi. Nous bénissons ton nom. Oh, cher Seigneur Dieu, honneur à vous-même. Seigneur Dieu le Tout-Puissant, nou beni non w, nou glorifye non w maten, cher Seigneur. Nou adore w, oh toi seul digne de gloire, Roi des rois. Seigneur, nou reklame maten onksyon pou pastè Billy. Cher Dieu le Tout-Puissant, nou reklame onksyon maten pou pastè Junior Jean-Lys. Nou reklame onksyon pou pastè, Seigneur Dieu, Roi des rois, Francky Jean-Baptiste. Seigneur Dieu, une double portion de ton esprit. Roi des rois, le Tout-Puissant. Nou reklame onksyon pou pastè Divers Jean. Nou reklame onksyon maten pou levanjelis, Roi des rois, cher Seigneur, Devalis Jean-Lucas. Nou deklare onksyon maten, Roi des rois, pou levanjelis Sylvano. Roi des rois, n ap mande w tanpri maten, konble yo de gras ou, cher Seigneur Dieu, ke ministè yo, Seigneur Dieu, va fructueux, oh, sous ton onction. Pa gen ministè san onksyon. Sa fè, Seigneur Dieu, nou kominike yo gras maten, nou kominike yo onksyon, nou kominike yo pwisans ou. Roi des rois le Tout-Puissant, e sa kapab pèmèt yo gen yon ministè fructueux, ke ministè yo fè enpak. Seigneur Dieu, non sèlman, Seigneur Dieu, à l'échelle nationale, ke entènasyonal, ke yo enpakte kominote yo, ke yo enpakte zòn yo, ke yo enpakte Jérusalem kote y ap viv, ke yo enpakte mesye, ke ses ouvriers enpakte legliz la, au nom de Jésus. Nou reklame onksyon, nou reklame gras. Seigneur Dieu, n ap mande w ame yo, cher Seigneur Dieu, de foi, de hardiesse, de sagesse. Roi des rois le Tout-Puissant, pou yo kapab mennen ministè a bon esyan. Seigneur Dieu le Tout-Puissant, men yo ajenouye yo, yo konnen yo pa ka fè travay ou san ou. C'est pour cette raison, nou reklame onksyon kote yo ajenouye yo. N ap mande w tanpri ke l'onction du ministère kapab rantre sou yo kounye la. Gras ministè, rantre sou yo kounye la. Se ke chak moun ke w rele, chak sèvitè ke w rele, ou ame yo de onksyon espesyal. Ke onksyon espesyal sa, ame, frè Di. Ke onksyon espesyal sa sou pastè Louis Junior. Ke yon onksyon espesyal pou pastè Frantz Jean Baptiste. Yon onksyon espesyal pou pastè Eddy Gilbert. Yon onksyon espesyal pou levanjelis Evanus Jean Lucas. Yon onksyon espesyal pou evanjelis Charlot. Se yon onksyon espesyal, yon reklame onksyon espesyal, yon pwisans espesyal, yon pouvwa espesyal, yon otorite espesyal, yon otorite espesyal, yon pwisans espesyal, yon otorite espesyal, yon pwisans espesyal, yon otorite espesyal. Au nom de Jésus, yon pwisans espesyal, yon otorite espesyal, yon pwisans espesyal, yon pwisans espesyal, yon otorite espesyal. Au nom de Jésus, yon pwisans espesyal, yon otorite espesyal, au nom de Jésus, yon pwisans espesyal, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Je vous oins, au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Les dames, pastè, yon pwisans espesyal à côté de ton mari, pasteur. Yon pwisans espesyal à côté de ton mari, pasteur. Yon pwisans espesyal à côté de ton mari, pasteur. Yon onksyon espesyal. Yon onksyon madan pastè, au nom de Jésus. Yon onksyon madan evanjelis, au nom de Jésus. Yon onksyon madan evanjelis, au nom de Jésus. Ke non madan pastè pwisan. Non madan evanjelis pwisan. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ke gras Bondye sou lavi nou. Ke tout kote n pase, ke n fè enpak nan ministè nou. Enpak. Au nom du sang versé de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Gloire à Dieu. Gloire à ton Saint-Nom. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Je vous demande de vous lever au nom de Jésus. L'église crie ensemble, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Crions ensemble, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Disons ensemble, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Nous demandons aux membres du comité exécutif, les pasteurs ordonnés, passer par devant pour. Alors, les membres du comité exécutif, pour saluer les pasteurs, et ba yo men d'association, et souhaiter yo bon ministère, du courage, pour souhaiter onction, grâce. Gloire à Dieu.